Pòtoprens Byenveni, Doktè Maxon Joseph, Nassau Bahamas. E mwen swete ke kongrè sa a ke w ap fè a, se yon bagay ki ap vrèman choke lemonn, paske nou aprann ke plis ke 20 peyi, konprann, ap patisipe nan kongrè sa a. Alò, nou konnen ke ou gen de chapo, ou gen yon chapo politik e yon chapo relijye. Alò, nou kwè ke pèp Bahamas la ap pretann, paske yo bezwen tande yon mo, konprann, nan bouch ou, konsènan revèy Ayiti a. Alò, yon fwa ankò, byenveni. Mèsi, antanke prezidan de Lig Pastè de Nasyon. Mèsi anpil. Sa ale nan kè m. Vini pou li fè yon kongrè nan Nassau, Bahamas, e kongrè Viamo, kote ke gen plis ke 20 peyi ki deja an lin pou vini nan kongrè a. Alò, sa se yon gwo bagay li ye, konprann. E nou sot pran li nan airport, ou kapab gade, de ke nou resevwa li, konprann, an VIP. E se chire, tout moun e kanpe vini. Se kanpe y ap kanpe pou ba. Se chire wout. Anben, ok, Barbara, ta m pa konnen si w te gen kèk kesyon pou pas. Sa ke m ka di pastè, Pastè Larousse, èske ou ka ban, ou ka bay adrès aktivite sa a? Aktivite a fèt nan Hilton Hotel madi e samdi a 7 è. Ok. A 7 è PM. Ok. E m ap ankouraje tout moun ki kapab patisipe pou yo patisipe paske m kwè ke Pastè Maxo gen yon mo despwa pou peyi Dayiti. Tèm pwogram nan se une année d'accomplissement. D'accomplissement. Ok. N ap envite tout moun vin patisipe nan kongrè, je ne sais pas. Je ne me souviens pas.